Pou mwen, manmi? Wi, pou ou. Ou ban m tout? Wi, m pa ta swete jwenn ou nan lari a ankò. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gen ankò, manmi? M pa ka fin kontwole tout, non? Wi, pou m pa jwenn ou nan lari a ankò. Oh, manman. Bondye ap pwoteje w. Bondye ap pwoteje w. M ale, manman. M ale. Shit! Manmi an voye m woule. Are you all my personal dreams? Etenn moto a! Etenn li! Bay papye moto a. Djake moto a. Djake! Gade, a sa. A kle sa. Sa kle sa. Pa gen anyen ladan l non, kòman. Dezipe l. Dezipe. Kot kat ou? M pa kat non, chèf la. Kòman w fè ap mache san kat? Chèf la, yon bagay m pral dèyè pi devan la, chèf la. E pa lwen m prale non. Pakin moto a la pou mwen. Pakin moto a la. Talè, kòmandan. Fè sa vit, pakin moto a. Talè, kòmandan. Ap mache nan lari a yon moto san plak, nou pa gen okenn pèmi nan mouda nou. Cassandra, Betina, Tara, epi rès la, pil pòdi, gade byè, kachonbo, gade, woule n pral woule, kwa fanm. Travay la tèlman anpil nan men m la, e fòk mwen fè l anvan m antre nan biwo. Cheri! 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 Men mwen wi cheri. Ou kite m poukont mwen nan salon an m ap travay la tèlman travay la anpil nan men m bebe ou pa pase wè m ditou. Cheri, dat w ap travay la m panse w p ap pa fatige. Ou p ap bwè yon ti ji? Kòmsi w konnen m fatige vre bebe. De preferans vo mye ke w ban m yon vè dlo. Kèt! Manzè toujou ap ba moun reta wi. Gade lè li poko janm rive nan baz. Se pwoblèm sa m gen avè l la wi. Bonswa bebe. Toujou ap ba moun reta wi menn. Pa tann dat m rete la map tann ou m pa ka jwenn ou non. Chèf la ou konnen a pye m ye. Distans pou m rive la. An m ap anreta kanmenm. Ah ou wè bòs mwen rele m la gen misyon k antre la menn. Ou wè la nan semèn sa la fò ta ban m 5 moun. Ah on ti kras bagay li ye bòs la. Oh on ti kras bagay li ye. M ap fè w jwenn moun. W ap fè m jwenn moun? Ya m ap fè w jwenn moun. An men ok. An men gade pou wè non, m pap tèlman rete non pase m gen bagay m pral regle la e m ap rele w menm pou n ka pale. An men ok. Misyon an nan men m wi bòs mwen, m pa rete non. An men ok. Ya. Dakò. Ya. M ap ale. Ya. Maya! Maya! Wi madam! Pote yon vè dlo pou mesye a pou mwen silvouplè. Dakò madam. An palan bebe, ou vrèman bèl jodi a. Mèsi cheri. Mwen gen pou m gen yon konje nan semèn k ap vin la, sa w panse si n ta fè yon soti familyal? Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm ou konn kisa w di mwen dakò sa. M espere ke l ap pase jan ke m vle l la. Ebyen ok. Are you all my personal dreams? Konbyen fwa w ap mache san pyès? Kòmandan, e madanm mwen k ap ban m pwoblèm la, kòmandan. Yon bagay m ap kouri epi al chèche devan la. Menm bous mwen m pa pran non, kòmandan. Bon, gad sa w ka fè mwen, kòmandan. Pa e papye moto a la ye, kòmandan. E avè m pa avè l. Ou pa avè l? Anben w ap kite moto a la, w pral chache papye a. Kòmandan, m pa pral avè l non, kòmandan. Menm kòb ou wè m pa, menm si moto a ta pran pàn avè m la, kòmandan, m pa gen kòb pou m leve pàn nan, kòmandan. Pa gen lajan pou leve pàn nan. Anben, e swa w pran moto a, e swa w al dèyè papye a, ou vin chache moto a, oubyen moto a pral nan pòs la, w al pran l nan pòs la. W al fè lisans pou li. Oh! Kòmandan! Chèf mwen! Sa k ap fèt kòlèg? Ah, sa fè lontan wi. Oh, ki bò travay kounye a kòmandan? Ah, monchè, m pako janm al travay non, paske m pako janm ka rele m. Sa k pase? Oh, tout bagay yo vini ansanm ak pa m yo wi. Oh, m pa janm konn bagay sa non. Oh, kot telefòn yo, pou sa w pa rele w? Telefòn mwen te, telefòn te gen pwoblèm, bon, se avan la m oblije al chèche sim nan. Yo pako janm rele m, m pako janm al travay. Non, fò w pase nan pòs la, pase bagay yo vini. Lè m al pran pa m nan, pa m yo ansanm ak pa w la. Oh! Tout bagay yo vini. Fò w pase nan pòs la pou w al pran rezilta yo pou, oh, fò m ale monchè, fò m ale. Pou chèf la ba w pòs ou menm. Fò m ale monchè. Oh, fò w travay monchè. M pako janm konn bagay sa non menm. Pi m al ba yo pa menm bon pou mwen non. Apre sa, sa w regle chèf? Ah, ou konnen n koze, kòman madanm pitit ye menm? Ah, ou konnen, madanm nan y ap frape. Chèf la, voye m ale non chèf la. Oh, m ap pale a yon chèf, sa w gen nan kò m la? Ah, chèf la. Anben chèf la, kisa l gen ansanm avè w? Misye ap mache nan lari a yon moto san plak, san e menm pyès misye pa gen sou li non. Gen de bagay fò w pa fè menn, se paske w Ayiti. Chèf la, chèf la tande menn, se yon bagay madanm mwen k ap ban m pwoblèm menn, m annik kouri m Tank yo gen pawòl. M pa menm rete pran bous mwen, menm kòb m pa gen sou mwen la kòmandan. Yo pran lapolis pou egare. Anben chèf la, nou gen lontan n pa kwaze, fòk nou al, fòk nou al yon kote nou pran ti bagay, voye misye ale non. Non, misye ap fè 5 minit la kanmenm. Misye ap fè 5 minit, kòmandan. Kòmandan, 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 ban m chans lan, kòmandan. Gad sa w ka fè, kòmandan. Ba misye chans lan, kòmandan. Pran moto ale non. Mèsi anpil wi, kòmandan. Pou dezyèm fwa m jwenn ou san pyès, m ap fè moun nan pòs la tande. Sa pa rive ankò non, kòmandan. Tout bagay ap rezoud wi, kòmandan. Mèsi anpil wi, kòmandan m yo. Ok. Kòm kòmandan ou sou pòs ou la, m p ap ka kenbe w twòp non. M pral chèche rezilta yo. Bon, n a gentan pale. N a pale, frè m. Ok, ok. Ok. M la wi mesye Kazou. Dakò mèsi mèt depoze ba mwen. Esansyèl la se toujou fokis sou sa ke w vle a. E w ap fin arive wè tout bagay reyisi. E konsènan pwojè nou t ap pale tout dènyeman bebe, sa w panse? Bon, pwojè nou t ap pale dènyeman, pou mwen menm m wè se yon bèl pwojè li ye. Sitou pou moun ki an bezwen yo, ki pa kapab yo, m wè pwojè sa. Li vini, se yon bèl bagay li ye, daprè mwen menm. Bon, yon sèl bagay mwen pral genyen, m pral bezwen nan men w sèlman pou w ede m avanse plis. Kisa l ye? Mwen vle w ede m fokalize sou sa ke nou gen pou n fè a. Nòmalman, sa ke pwojè sa, li se avni m, li se avni w, se avni lòt moun ki nan antouraj la. De se fè, nou pral oblije kòmsi mete fanm nan fanm ou, met gason nan gason. Ou konnen mwen menm bebe se yon nèg vanyan m ye, depi il s'agit de travay, se travay pou n vanse, pou n fè lajan bebe. Ok cheri, dakò. Ou wè pwojè sa? Pwojè sa. Ou wè, mwen t ap travay sou yon lòt pwojè, epi pwojè sa m pral gen pou m travay sou li. An palan cheri, nou pral ba Maya konje wi, e fò w ta di sa wi. Oh, se enpòtan vre vre vre, paske nou pral gen konje, fòk nou ba, fòk nou libere Maya tou paske kèk bagay li gen dwa pral fè. E, an palan, Maya! Wi, mesye! E, vini m pale w. Bon, sa va, dakò, mèsi. An palan, Maya, tounen m pale w silvouplè. M gon bòn nouvèl pou ou wi. An palan ou konnen ke nou pral gen yon semèn konje, nou pral nan yon, n ap fè yon sòti familyal ansanm avèk fanmi an. N ap tou pwofite pou nou ba w yon semèn konje tou. M panse l ap bon pou ou. Ok, m konprann wi. M konprann sa. L ap vrèman enpòtan pou mwen wi. Dakò. Dakò. Ah! Eey! Gade manzè banm kòb sa vre. Tout kòb sa? Odile, map tann kòlonn nan pase la, gade chipepe cheri. yon nèg m ap chèche, mesye. Ah! Yo gen la, men. Poze, poze, poze. M ap chèche lontan la, men. Ou t ap chèche m nan, men. Oh! Mwen pa nan vil la ankò, men. Yo, Sòlda Dye, kote w ye la menn? Vin jwenn mwen kote m te di w la non menn. M la monchè men, pwoblèm sou pwoblèm nan semèn sa papa. M vin yon mòso wi men. Ah men, kòman nou sot pran vye moto sa nan menm la men, madanm lan menm toujou ap banm pwoblèm patnè kounya men. Ah anlè a la papa men. Yo, pase pa lòt bò non men. Ok, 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 ok. Se yon ti manmi men. Ki ban mwen kòb men. Yon kòb la sal men. Mwen pa t sou anyen. Ah, e blag w ap bay. Ah, wè, e blag w ap bay. Gade misye, kòb bosal li ban mwen, ban mwen men. Ah, rimè. Pou m fè kisa? Pou m fè komès. Pou m fè komès. Anmwey, patnè m pral gen komès. Ki komès ou pral fè la menm? Komès. Nou pral fè pwodui a jodi a. Bon, la pwodui monchè, pa sa monchè, oh! Kòm sa, ki komès sa menn? Enben sa w pral fè ak kòb sa menm? Gade, pwodui li ye menn. Cassandra Bettina menn. Kòm sa, gade. Gade sa m fè la, sa pale m ba w kòb tande konpè egare. Men, al ba madanm ou manje, yapyay. Ay bon kòb yo ye menn. Kote w jwenn kòb sa vre menn? Apre sa m pral montre w tande kòb. Genlè fi a ba w kòb la vre menn. Epi se m ap fè blag avè w. Tèt chaje menn. Poze w tande. Kounya n pral trip. Leve, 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 nan, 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 nan trip, nan trip, konpè. Ebyen, gade non menn, m ap tou kite moto a la. Kite sa la, monchè. Dèyè a, lapolis ap pran l nan menm. Kite sa la, monchè, n ale, n ale, mwen. Yo, m rele w la menn, on bagay m bezwen pale avè w. Kòman baz la ye la? Bon, ou konnen baz la, bòs la, baz la pa ka fonksyone byen non, paske ou konnen nou pa gen anyen nan men nou. Bon, sa w konnen, baz la pa ka fonksyone byen paske nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa gen materyèl nan men nou pou nou fonksyone. Baz la pako ka mache byen non. E ou m ap tann la pou w fè m mache byen paske baz la m bezwen met baz la sou pye. E ou m ap tann. Bon, w pa fè bòs ou konfyans menn. Sot depanse yon pakèt lajan la, m gen materyèl pou ou wi menn. Pakèt materyèl antre, ou konprann? Oh, enpòtan, enpòtan non bòs mwen. Monchè, bòs ou ap jere w. Poze w menn, m pral fè w woule swa. Konbyen nèg baz ou a gen konsa menn? Gon seri de materyèl ki antre la papa. Bagay tèt chaje nèt. Nan moman sa la bòs la, gen 5 sòlda solid wi. Moun yo pa jwe a moun pou dan yo manje moun wi bòs la. Wi, e kwè m di w la bòs la. Sòlda yo mwen ap tann la pou m mete yo travay. Ou konn baz la deja wi menn. Wi m konnen wi. Men kle a papa. Ou wè depi w ouvè pòt la tout sa k anndan e pou ou menn. Tout materyèl nèt. An men ok bòs mwen men nou pral frape solid solid wi. N ap frape wi. Nou pral met moun atè. Ebyen ou mèt ale wi menn, n ap kenbe kontak. An men ok bòs la. Ou wè lè w rele m pull up sou w byen rapid. Piga lè pye m pran nan kòl epi lè m ap rele w m pa ka jwenn ou. Non monchè, ou mèt lage sa sou kont mwen monchè, arestasyon pa pou ou, hay mwen k jere. An men ok bòs la. Yeah. Yeah. Men ok bòs mwen. Kòmandan Sentom te jwenn ak kòmandan Chile pandan l t ap travay, li te di li tout bagay li yo rive, tout bagay li yo disponib pou l pase nan pòs la pran yo. Nou ka remake la kòmandan Chile ki pral dèyè rezilta travay li. Li sou wout la ap mache, men l poko konn sa k ap tonbe. N ap swiv pou nou wè. Nou ka remake li rive la, l fè gadavou avèk DDS la. DDS la resevwa l, se bèl akèy, bèl pawòl k ap tonbe. Kòmandan Chilè ap pale sa k fè li pa t ka janm pase nan pòs la pou l pran. DDS la di, sa k pase menm? Kòmandan Chilè reponn, mwen te malad byen mal, mwen te andeyò. Ayisyen pa bay piyay non frè m, nan vi sa a, fò w pridan anpil. DDS la di kòmandan Chilè, mwen konnen se nèg Jeremi w ye, ou p ap janm bay nèg fè ladènye sou ou. Ha papa, kounye a nou pral frape kòm kounye a la ou sou de pye w, Bondye achte lavi w. Monchè, pòs ou prè pou ou. Kòmandan Sentom gentan ap travay, se ou l ap tann. Li ka remake la a kòmandan Chilè k ap pale ki di konsa, nou al nan akademi se rezilta yo m t ap tann pou m kòmanse travay. DDS la di konsa, mwen pral ba w tout pyès ou, tout bagay ou nèt, tout materyèl ou nèt pou kòmanse travay. Pase gon dezòd k ap fèt nan vil la, nou vle klase sa. Misyon pa nou rele demantle gang pou n desitire tout sa k pa bon. Li di li mèt chita tann li, li pral chache bagay yo pou l bay li. Nou ka remake DDS la k ap antre nan biwo sekretè a pou l al chache materyèl tout dosye kòmandan Chilè. Li antre la, sa se nan biwo sekretè a li ap antre. Sekretè a te nan biwo li. Li mande li dosye kòmandan Chilè. Nou ka remake la, sekretè a ki ap chache dosye kòmandan Chilè yo. Sa fè kèk tan misye pa janm vin pran dosye yo, anpil lòt dosye gentan moute sou yo. L ap chache la, l ap chache, DDS la wè l. Li remèt li dosye kòmandan Chilè yo. L ap soti la pou l pote yo bay kòmandan Chilè. Kòmandan Chilè, materyèl ou la, tout dosye w la. Sa m wè a la, ou gon bèl 9 milimèt la, tout dosye yo. Li remèt kòmandan Chilè dosye yo. Kòmandan Chilè ki sezi, l kontan, li fè sin de kretyen. Li ka remake, l ap verifye la, li wè tout pyès li, tout bagay li nòmal. Kounye a, DDS la di kòmandan Chilè, tout bagay oke, misyon nan men w, nou pral travay pou n desitire tout sa k pa bon nan vil la. Kòmandan Chilè ki kontan, li bay lamen kote l ap vire pou l ale. Kòmandan Chilè ale. Epi, DDS la kontinye nan biwo l pou l fè travay. Se bèl bagay, n ap tann rezilta kòmandan Chilè. Mwen fin fè manje a, mwen mete pou netwaye la toujou. Fò Djena chèche yon moun pou mete la wi, oubyen chèche youn nan ti fanmi li yo pou fè vin travay la. Nou p ap ka fè tout bagay sa yo. Djenò k ap toumante, ke l ap ekri zanmi li Ricardo l pa janm ka jwenn li. E misye bezwen l anpil, Ricardo gen kòb nan men l, madanm li ap mete l cho, fò l jwenn kòb pou l bay madanm. Madanm Djenò k ap antre la byen deside ke li pral met Djenò cho paske li bourike twòp. Li di, sa w ap fè la depi maten ou leve ou chita nan kay la san w pa fè anyen, ou pa pral travay pou fè lajan? Djenò di, lari a pa gen anyen mwen menm m pa ka fè anyen non, ou ban m twòp chalè nan kay la. Madanm li di konsa li menm li pa ka fè tout travay yo, fò l degaje l li chache yon bòn bay li nan kay la oubyen al chache yon ti sèl andeyò. Djenò di li pa gen lajan pou l peye bòn. Ou konprann wap pale a cheri, pita la menn bal gen bagay nan menm paske yo rele m vin don yon kòb la, otomatikman m jwenn kòb la la m pral fè w vire swa menn. Enben ok cheri pa gen pwoblèm non menn m pral dèyè kòb la pita menn ok. Map tann ou. Are you all my personal dreams? Lady boss la kap pale li nève, lap viv nan vye peyi menn depi maten l leve l paka fon tchwè menm, li deside poze l nan blòk la pou l wè si l pap jwenn yon moun pou l bwase, pase li menm li di depi l grangou li menm li bezwen lajan pa gen anyen l pap fè. Nap swiv li pou nou wè. lè a jodi a la. Oh, oh, oh! Ah, shit, man. Oh, misye fre, man. Oh, misye, mesye. Ah, bon, m la met sa. Gade, bon al abiye, men, sa met sou, men. Men fò w konn kòman bagay yo ye, men. Bon, bon, di m al abiye, men, gade ki m abiye, men, gade misye. Ah, monchè, pa gen, monchè, ale, monchè, men. Bon lajan, men. Nale, papa. Sa m genyen, men. Nale, pa bon, men. Oh, oh, gade figi misye, men. Ala papa, tout plezi. Yo sa ou pral fè moun la. E bòs mwen ye, jodi a. Eh wi, jodi a la. Oh, mèd. Mesye, mesye sa yo, m rive sou yo. Oh, mesye, sa k gen la? Oh, sa k gen menm, frè pa m? Gen men, nan m ba w nan baz lan menm. Ah men, m pa sou anyen, m poze m lakay mwen menm. Bon, e misye k pral fè m woule jodi a la menm. Pa benyen ledi sa non, pa men. Pa benyen ledi sa non. Pa boule kòb mwen ledi sa non, pa men. Yo men, ledi a e moun pa mwen menm. E pa pou ba ou a non, manzè la. Gade vide fucking pawòl ou a men. Sa misye gen la men, gade yon tenten mesye. M di misye ledi a men, e ledi m konnen depi tou piti men, m leve avè l. Pale, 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 ledi la men, ale. Yeah men, sa k gen menm cheri? Ah, pral met bagay nan men w la, m te bezwen w anpil, anpil, anpil. M pral met bagay nan men w. Bon, ou konn baz mwen men ou pa tcheke m w ap di w bezwen men. E lakay mwen m poze m sèlman. Men kisa w pral fè m fè kòb la menm? Ah, m di m pral fè w fè kòb, ak bòs ou m pral fè w travay. Ou konprann? Bòs la gen anpil kòb. Ou konprann sa m di w? Chaje men. Bon dat sa ou pa tcheke m menm pou fè m jwenn a bòs la men. Ah, poze w. Ou pral gen kòb nan men w. Kèt men, madanm mwen deja ap ban m pwoblèm la men. M t ap kontan wi papa. Ya men, w ap jwenn, w ap gen kòb nan men w. Ah, ou poko konn anyen, m pral fè w fè kòb. Tcheke m nan baz lan pou m mennen w kot bòs lan. Enben ok men, m ap tcheke w nan baz. Konprann? Ya. Si zanmi w lan vle fè kòb tou, ou mèt vin avè l wi. Oh, e di, depi e kòb menm la, e dja. Anben. Oh. M ap tcheke l nan baz. Ki baz mwen ye menm? Ya. M ap pull up sou ou. Ya. Èske m ba w respè depi kounya a? Ya, ya. Sa se sòlda Mylove, kòmandan Jay mete l chache moun pou li. Li nan tout lari a la, l ap brase, l ap chache moun pou l fè travay bòs li ba l fè. Li wè yon moun la, l sezi. O, li bay respè avè l, yon lòt ledi parèy li, ke li pa t janm wè. Li di m gen misyon pou ou. M konnen w ka travay, m pral ba w djòb, m pral fè w travay. Li di m gon bòs la ki bezwen moun la, m ap mennen w kote l. Ledi a di, dat sa w pa mennen m travay, bon se sa m ap chache, lajan m bezwen fè pou rete ap jwe. Li di ou mèt poze w m pral fè w fè kòb, paske bòs sa a, se sa l fè, depi w ba l sèvis, li ba w kòb. Kounye a, li di, enbyen, si sa w di a e vre, mennen m ba bòs la, li te lè pou te mennen m ale deja. Li di paske mwen menm, nenpòt sa k pou fèt la, mwen menm m gentan pre, paske menm m pa ka viv san kòb, se ak kòb pou m fonksyone. Li di, pa gen pwoblèm, m ap mennen w kot bòs la. Li di, anben, l te lè pou te mennen m, mennen m ba bòs la pou n al fè kòb. Paske mwen menm, lari a se mwen li ye, m fè sa m vle ladan.